Kiyès sa? Kiyès ki di cheri konsa la? Oh! Sa w vin fè la madanm? Hey! M sezi! Konsa menm? San w pa rele m, ou vin. Bon, si m te gen yon lòt fanm la madanm? Ban m di w, ou genlè pa wè kiyès ki vin la a? Wouy, m sezi! Ou gen kè m di w, m vin lakay ou, kounye a w di m si w te gen yon lòt fanm la. Gen lòt fanm? Kòman m pa gen lan? M ap tou di w sa. Se mwen pou ki rele w. Ou pa gen prensip. Se mwen pou ki rele w pou vin la a. La a, kote w wè m kanpe la, nan ti bout chanm sa. Se mwen pou ki rele w. Ou pa gen dwa sa ankò. Lontan ou te ka vini. Men pou kounye a la, non! Bon, ban m met sa la pou ou. Ou genlè sou. Non, m pa sou. Ou mèt mete l la kanmenm. Ou genlè sou, cheri. Paske si w pa ta sou, pou ta kòmsi, m vin lakay ou pou ta oblije ap pale avè m konsa. Se mwen menm wi. Kòman e ou menm lan? Mwen menm Sophie. E zen, e piyay. E pa la a, nan bout chanm sa la a, madanm mwen peye pou mwen, w ap vin pote boure konsa la a. Madanm ou peye pou ou? Wi. Kiyès ki madanm ou? Rosie l rele. Rosie l rele. Franchman ou fou. M fou? Ebyen si m fou sa w ye ou menm? Redi sa w di an. Madanm mwen k peye l pou mwen! Madanm mwen, madanm mwen! Kiyès ki madanm ou menm? Rosie, ou pa madanm mwen dabò. Madanm, gade m pou w wè byen. Gade pou w wè fi k ap pale. Tande. Ki bò? A? Anlè m bon? Anba m bon. W ap jwe. Gade pou w wè. Cheri, m pa bezwen pran feeling sa ankò. Bagay sa yo pase pou mwen menm. Nan plas m mete w kounya la, se lè M fin bwè ti gwòg mwen rèd, ou wè depi maten m ap bwè la, se lè m fin bwè, si m bwè yon lòt ankò m ap rele w, lè w vini m ap byen decha, w a dechaje l pou mwen. M tou pale w, se plas ou sa kounye a. An palan de gwòg, se m konnen w renmen ti gwòg wi. Bon, ou toujou konn sa. M pot sa cheri, n ap fin bwè l epi nou pral byen pase. M ap pran l nan men w, m ap pran l nan men w men. M ap mete l la. Ou pa menm bezwen depoze valiz ou menm. M pa ret kwè w ap ka ret anpil tan ankò, ou mèt ale. Poukisa? Non! Cheri gade, gade, gade pou w wè. Se menm mwen menm nan wi. Menm ou menm nan? Ki bò? Menm mwen menm nan, menm mwen menm. Gade m pou w wè. Ki bò? Se menm mwen menm nan cheri. Al lakay ou, dayè al lakay ou. Antouka cheri twòp pawòl. Pran valiz ou. M anvi w, m anvi w, m anvi w. Nan kisa? Al lakay ou machè, m pa nan sèk ou ankò m di w. M anvi w cheri, m anvi w. Ki bò? Yes, m anvi w. Machè, m pa nan sèk ou. Non, non! A m di w non! Non, m pa nan sèk ou. Ale, ale. E paske m twò renmen w ki fè m tout sa? Ou twò renmen m? An men rayi m cheri. Ou mèt rayi m kounya. Dayè m pa nan sèk ou, ale lakay ou. Cheri m pap sòti la san m pa. Ki bò? M di w non, m di w non. Cheri, ay. Sa w fè m la? Cheri m anvi w. M anvi m? M anvi w, m pap deplase, m pap deplase la. Sa w fè la? Ou wè sa m fè a? A leve sou mwen menm. Cheri m anvi. Non. Non, e poze non de papa. Non, m pap deplase. Ou konnen lè m ap fè l, m fè l. Mwen pap deplase la. Lè m ap fè l, m ap fè l. Ban m tire laptop mwen la pou m pa kraze l non de men. Yo, leve sou mwen tande papa. Pou m leve sou ou an? Leve sou mwen. Poukisa? Ou pa tande? Non, m pap leve sou ou. Mwen pap leve sou ou. Kèt, gad yon koze mesye. Mwen pap leve sou ou. Ou vin la ou pa menm rele m, epi tou. Kòman pou m rele w la? E pa non mwen. Leve sou mwen. Shit. Ah. M ap tire kout, m ap fout yon souflèt tande papa. M ap tire sou avan. M ap tire sou. M ba w, leve sou mwen. M ba w l avan. M di w, m leve sou mwen. Leve sou mwen menm. Leve.